koube m byen ba pou m remèsye tout fanatik, zanmi, fanmi Wisner Production ki toujou sipòte nou. E ane sa ankò, nou pwouve e kòman nou renmen pwodiksyon an, nou renmen travay ke n ap fè a. Ensidan ki pase 2 janvye 2023 a, ni djaz la, ni Wisler Production, nou tout ap poze kesyon jiskaprezan, n pa ka konprann sa k pase a. Malgre djaz la rive kanmenm, li fè efò, donk yo pran risk, yo vin rive la 3 zè edmi nan maten, men kanmenm, nou santi nou mal, ou konprann, avèk tout bèl fanatik nou yo ki te fè deplasman vin sipòte nou, ki toujou renmen nou. M ap di nou ke nou apèn jwenn yon antant ak djaz la pou nou rejwe bal la an mas k ap vini la gratitman. N ap mande pou tout moun fè deplasman, vin enjoy Disip. Konprann, paske nou dwe nou sa, sakrifis nou, montre kòman nou renmen travay n ap fè nan zòn nan. Ebyen n ap tann randevou a pral kase an mas nan Kas Lawòy, n ap tann tout moun an foul. Vin sipòte nou, kontinye sipòte nou, paske nou p ap kanpe nan travay n ap fè a. Mèsi anpil. Tchaw!